Franchman, enfiniman w ava eskize m anpil, si ke w te konn li, ou ta wè tout kòmantè yo, ou ta wè tout kòmantè yo, ou ta wè tout mesaj moun ap joure w. M wont pou ou wi, jamè m wont. Hein, gade nan valè bagay m te ye avè w. Ou konprann? M di Bondye mèsi. Dèske Bondye retire m nan sa. Ooh, glwa a Dye, mèsi Senyè. Ou konprann? Gade m sot nan degoute mò avè w. Hein, m sot sot nan degoute mò. Ou konprann sa m di w la? Pase e mwen ansanm avè w. Ou konprann? Ou ki te konn pase m lòd, fè yon seri de bagay. Men m te di Bondye mèsi, lè ke m te vin chèf ou a, m pa t fò sa yo. Fò m pa menm moun avè w. Tankou jèn ti gason ke m ye, en, se pa bagay m konn abitye avè. Lè w konn al di m ann al leve mò met nan donm pou fè lwil, ann al leve mò met nan donm pou fè dlo mò, ann al leve mò avè w met nan donm pou fè yon seri de bagay boutèy kout lè. Ou konprann? Bondye fè, chak lè ou konn pase m lòd m al fè sa yo, m te 11 kò m, epòk lè m te sòlda. Men lè m te chèf, èske m te fò sa? Hein? Mesye m pral di nou, Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Paske mwen menm, m pa renmen sa n ap fè a menm. E m ap li yon lòt vèsè avè nou pou nou ka pi alèz. Kote Bondye pa renmen moun k ap fè sa ki mal, mesye. Nou mèt ap viv, nou mèt ap dòmi, nou pa byen dòmi non. Nou mèt ap manje, m konnen nou pa byen manje. Men poukisa, mesye, nou pa kite bagay sa? Poukisa n ap fè Sendomeng pase mizè konsa? Poukisa n ap fè Malpas Grantier pase mizè konsa bay bwè? E menm zòn nou wi, mesye. E menm zòn nou. Poukisa n ap fè peyi a soufri konsa? Enfiniman m ta renmen nou fè menm jan avè m. Pou nou sove tèt nou. Paske mesye nou pa ret jou ankò pou nou mouri. Èske w konprann? Alò, ou konprann? Nou chwazi voye manman nou. Gaspiyay chwazi voye manman n Ladominik. Ou chwazi voye manman w Giyàn. Ou chwazi voye sè w Giyàn. Epi ou konprann pou kraze peyi a. Ben Bondye wè w. Bondye wè nou tande ti mesye. Nou ak gade nan Women, nan Women 12 vèsè 9. Kisa l di? Se pou nou youn renmen lòt ak tout kè nou. Ou wè sa l di? Rayi fè sa, li di rayi sa ki mal. Li di rayi sa ki mal, men kenbe fèm nan fè sa ki byen. Men ni wi mesye. Hein, Bondye di nou rayi fè sa ki mal. Kote mesye? Sa vle di ti machin nan pou nou pran, pou nou, wi m konnen ti machin nan pou nou pran pou nou manje. M konnen ti machin nan pou nou pran pou nou viv. M pa gen pwoblèm. Men remèt, remèt zam pou wè si leta, fè yon premye jès a leta, remèt leta zam yo, epi n ap wè si Bondye li menm, li p ap gen gen padon pou nou. Mesye, m pa ta renmen pou se lè n nan men lapolis pou n ap depale. Yes, m ta renmen pou nou fè menm jan avè m, pou nou kite sa, pou nou bay peyi a yon chans. Tout chèf gang nan peyi a, hein, ba yon chans non. M t ap kontan. M t ap rejwi, m t ap fè fèt avè nou. E m t ap fè gwo demand pou nou. Nou pa t ap janm grangou menm jan avè m. Hein? Mesye, ba peyi a yon chans. W ap gade lanmò. Hein, lanmò. Ou di w bay trèv. Sa vle di ou di w, ou di konsa w bay trèv, trèv la gentan fini la. Li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Èske w konprann? Sa vle di gaspiyay. E konsa w pran peyi a, e konsa w fè l. Sa vle di nou menm, se pran machin bon gade, nou lage dominiken nan kouri nan raje. Men se nasyon blan, e yo menm k ap okipe nou wi mesye. E vwazen nou wi. E, mesye se vwazen nou Sendomeng ye mesye. Poukisa n ap fè tout abi sa a mesye? Poukisa n ap fè bay tout pwoblèm sa a? E moun parèy nou n ap manje ankò? E lòm nou ye mesye? Sa vle di nou pa gen konsyans, nou pa ka pran konsyans menm? Waw monchè enfiniman sa fèm mal anpil ou konprann sam diw la sa fèm mal anpil humm sa fèm mal anpil gade gwosè yon kout pawòl li di nan jan nan jan 14 vèsè 15 si nou renmenm tande sal di si nou renmenm Se pou n obeyi kòmandman m yo. Men ni wi. Mwen di l ankò, men ni wi. Li di si nou renmen m, se pou n obeyi kòmandman nou. Ou wè sa m di w la? Mesye, Mwen renmen sa. Mwen renmen sa Bondye fè a. Bondye sove lavi m, Bondye bon m chans. Hein? Bondye bon m chans. E Bondye bon m chans. Li lage Sòm, m ap redi l ankò, li lage Sòm 45 vèsè 20 nan men m. L ap pwoteje tout moun ki renmen l, men l ap detwi tout mechan yo. Mesye, Letènèl gen pou l vin detwi nou wi. Yes. Letènèl gen pou vin, Letènèl pa ret anpil tan ankò pou l detwi nou, pou l fini ak nou. Konnen mechan nou ye. Le maten nou klere kou l fè dizè, nou etèn. Konprann sa vle di e zèb nou ye mesye. E zèb nou ye. Men, komisarya Gantye a, m pral di nou yon bagay, e espre w fè wi. Ah, ou te ka ba pèp la yon ti chans. Ou te ka bay pèp la yon ti chans. Se David k ap pale avè w, frè David k ap pale avè w. M pral di w, gade. E frè David k ap pale avè w, pa fè sa. Ah, m pral fè peyi a sispèk ou, ou yon seri de bagay. Pa fè jan de bagay sa. Ok, m pral di w. Nou pa ka di m pou m pa plede pou pèp la si ke mwen konvèti, mwen restore. Ok, m pa gen pwoblèm non. Men m pa pale de sa ki mal. M pa pale de vye bagay. Men pèp la fò l jwenn yon chans mesye. Yes. Fò l jwenn yon chans. Ou konprann? Bondye di, l ap pwoteje tout moun ki renmen l. Ou konprann? Men l ap detwi tout moun ki rayi l. A. Èske w konprann? E, mesye, konvèti pou nou ka jwenn padon Bondye. Paske l rele nou nan Matye 11, 28. Li di tout moun ki fatige, ki gen gwo chay lou sou do yo, vini l ap ba nou repo. Bondye, gade l di peche w la te mèt wouj kankou kramwazi. L ap netwaye l, l ap lave l, l ap fè l wou, l ap fè l blan. Ou konprann? Tankou koton. L ap lave l avèk yon branch fèy izòp. Èske w konprann? Branch fèy izòp la, li pi mal pase klowòks. Èske w Li pi mal pase mikabonat. L ap lave w, l ap pwòpte w menm jan mwen menm. Ou konprann? Li lave m, li pwòpte m depi avan ke m te restore. Mesye fò n wè m te gentan restore deja. Mesye m pa renmen l. Li pa fè m byen. E jèn nou ye. E jèn nou ye. Lè y ap pale mal de nou an l pa bon. Chak jou y ap pale mal de nou chak jou. Pran Vitelòm e granmoun nou ye, kòlèg e jèn ti gason ye. Poukisa n ap fè jan de bagay sa? Sa vle di nou kite yonyon mete nou devan, ap fè sa k pa bon. Sonje yonyon gen ton kote. Sonje yonyon gen ton kote pou machin pa frape l. Sonje yonyon gen ton kote pou bal pa frape l. Men mesye si gen pou frape non k ap frape. Kisa k te enposib konsa hein pou se vòlè tou ba nou manje lè pa lè ke nou pat gen zam nan nou pat manje nou pat viv? Wi se vre nou ka pat gen lespri pandan m ap pale avè nou an la nou ka pran konsyans wi de sa n ap fè a ki pa bon an. Yè nou kraze lari a polis gantye yo kanpe yo kwaze bwa yo y ap gade nou. E polis gantye yo konnen si yo met on bakòp kafou boje, yo met on bakòp kafou brenn, yo met on bakòp nan 5 lan e lapè, yo lage wout la ba nou pou nou kraze mesye. Aah e konsa nou pran peyi a pou nou devore? Hein? Wi se vre m te ladann. Antanke nèg, Bondye vin bay lespri kounye a l ap di nou men men ki chemen pou nou pran. Mesye chache met bon konprann nan tèt nou non pou nou ka dire sou latè. Nou pa ret 1 an ankò non pou nou mouri. Bondye fèm santi sa wi. Nou pa ret 1 an pou anpil mouri ladan nou ton. Enfiniman sa fèm mal pou chak lè yon di nou kraze lari a pou nou krazel. Men sa fèm mal tou avèk polis nasyonal penitansye a ki fè jan de travay sa e ki pa janm bay peyi a yon souf tou. Ki pa janm bay peyi a yon souf. Pase yon moman si ke w pa si ke w te sere boulon yon m panse pèp gantye pèp fò pèp yon pèp sendomeng ta gon souf. Èske w konprann? Hein? Gantye, lapolis gantye yo. Poukisa nou fè sa? Sa vle di, 7 minit a kondi machin pou nou rive sou nèg yo. Pou nou kite nèg yo pran 3 kamyon gaz. E san konte lòt ti machin, san konte lòt gwo machin. Ah, monchè, mesye, sa fè m mal anpil. M kwè gen yon jou, Bondye ap, Abraram ap di sètase. Ou konprann sa m di w la? Gade kòman gaspiyay ou pran manman w Eloud ou poze l aret on kot hein ou voye l aret la Dominik ou voye l poze la Dominik ou konprann lamò pran manman n dapouyout li voye l al poze l konprann la Giyàn li pran sè l la Klaris Ou konprann, Clarisse Joseph, ou tou voye l al laba. Ou konprann, pwomennen fè kòb kidnapin voye ba yo. Lajan sa e pa anyen l ap fè pou yo non. On jou ap nik tou wè polis nik pran yo, li mete men sou yo. Ou konprann sa m di w la? On jou l ap, w ap nik wè polis pran, mete men sou yo, li voye l vini. Èske w konprann? Sa vle di, bon, m pa la pou m agravye lè choz. M pa la pou m agravye lè choz. Paske, w konprann, m pa ka kouri bay non. W konprann, manman gaspiyay. Men fò w ta fè yon silans, wi. Bondye mande pou w fè yon silans. Letènèl mande pou w fè yon silans. W konprann? Lamò fò w ta fè yon silans, wi. Letènèl mande pou w fè yon silans. Fò w ta fè yon silans, wi, paske w konnen manman w gen anpil pwoblèm. Ou konnen manman w gen anpil pwoblèm. Èske w konprann? Ay nou annik fè kòb kidnapin, w konprann? Voye bay, w konprann, voye ba yo, epi yo menm menm pou y ap byen manje, pou y ap byen bwè, epi pou yon lòt pèp menm nan pwoblèm. Mesye, m pa renmen l konsa non, m pa tèlman fin renmen l konsa. Si nou wè Bondye rive nan baz la, hein, li retire premye chèf, nou menm nou pa t ap nan bezwen ranplase premye chèf non. Nou ta sipoze tou konvèti, nou ta sipoze tou repanti epi pou nou jwenn padon Bondye. Sa byen fè mal, yè nou kraze lari a. Ou konprann sa m di w la? Sa byen fè mal dèske yè nou kraze lari a. Èske w konprann? Èske nou konprann? Sa byen fè mal, sa byen fè mal pou sa nou fè yè a. Ou konprann? Sa byen fè mal pou sa nou fè yè a. Nou kraze lari a plat. Pran pil machin gaz. Sa byen fè mal wi. M santi m pa byen. Men, m vin avèk vèsè pou nou, pou nou ka konprann Letènèl mande. Se pa Letènèl ki mete dosye vòlè a, èske w konprann? Se nou menm ki chwazi vòlè paske Bondye li menm avan l te kreye lòm, li te fè, li te met manje anvan. Ou konprann? Li te met manje anvan lè nou vini pou nou manje. Apre li kreye nou, li di nou men jaden an gagote. Èske w konprann? Li pa t fè l pou nou te vòlè, li fè l met la lè nou grangou pou nou manje. E lè w wè Adan ak Èv te fin peche, w wè sa l te fè? Li te fin ba yo santans yo, epi l te ba yo yon pòsyon tè pou yo viv, pou yo sekle, pou yo bwete dlo, pou yo okipe bèt, pou yo viv. Men sa vin fè m byen mal, dèske pou se sa n ap fè nan peyi a. E Leta fèmen je yo. Ou konprann? Leta fèmen je yo, Leta kite nou kraze. Paske lè nou fè, lè nou fè, nou pote, lè nou fè lajan, m pa gen pwoblèm PM. PM Ariel Henry, m pa gen pwoblèm avè w non. Men Bondye wè w. Ou konprann? Claude Joseph Bondye wè w. Èske w konprann? Minis jistis la, Bondye wè w wi. Kidnapin 4 bò nan peyi a. Bondye wè nou mesye. DCPJ tou, m pa renmen sa w ap fè a tou non. Paske nou konn tout, nou konn tout kijan pou nou antre sou nèg yo. Sa byen fè m mal, m rele w DCPJ, m pale avè w an prive, m di w men sa pou w fè, men sa pou w fè, men sa pou w fè. M pa konn si se te DCPJ l te ye tou. Paske m pa ta kwè si se te DCPJ ou te ye. Gade valè, gade valè pale, w konprann, anvan ke m restore Letènèl pale avè w. Bon, si nou konnen, m pa nan pale a jounalis. Jounalis pa ka vin mande m de liv. Men avèk pouvwa Bondye, avèk pouvwa Letènèl, m ap pale avè nou, wi. M p ap joure nou. Men m ap pale avè nou. Bondye wè nou. Bondye konn tout. Bondye wè tout sa n ap fè yo. Bondye wè tout sa n ap fè yo. Men mwen menm m konnen m kanpe sou Egzòd 14 ke Letènèl konbatra pou vou e vou regade le silans. M trè poze. Mwen trè, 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 trè poze. Èske w konprann? M trè poze. E si nou konnen n ap chache m, nou p ap jwenn mwen. Paske Bondye li menm, nan konpasyon l, li sere m anba zèl li. Li sere m anba zèl li. Gaspiyay, m pa gen pwoblèm avè w. Lanmò, m pa gen pwoblèm avè w. Ou konprann? Yon m pa gen pwoblèm tou. Bondye, men Bondye wè nou. Tout lòt chèf gang nan peyi Dayiti yo, ba Ayiti yon ti chans. Hein, ba Ayiti yon ti chans non. Ooh. Ala bèl bagay lè yon nonm ap mache dwat devan Bondye. Ala bèl bagay lè yon nonm p ap fè sa ki mal. Ala bèl bagay lè yon nonm ap rejwi sa ke l te fè l ap manje. Oh, pa gras Bondye. Konprann, e pa pa gras lèzòm non. Se pa gras lèzòm e vòlè vòlè l. Men pa gras Bondye, Bondye sèvi avèk dè frè, dè sè. Konprann? Gade, gade kòman m fre. Bondye t voye sa yo bon mwen wi. M panse si nou fè menm avèm, m panse Bondye ap fè pwovizyon pou nou. Pa zam nan tou ba nou manje non mesye, zam nan detwi lap detwi nou. Ou konprann? M panse bout blak ou son nèg ki gen bèl konprann. M panse Joel ou son nèg ki gen bèl konprann. Fon reyinyon. Konprann Onal. Fon reyinyon. Konprann ba peyi a yon chans non. Yon sèlman pa ka kanpe devan nou tout pou lap pede voye nou fè sa ki mal non. Hein mesye, poukisa nap fè sa? Hein? Y, kòlèg, poukisa nap fè sa mesye? Jere may nou non mesye. Mesye m renmen nou anpil wi. Nou konnen m renmen nou. Nou konnen m renmen nou si nou pap fè sa ki mal. Men aktyèlman la a, nan Jezi, m pa renmen wè moun kap fè sa ki mal non. Wi se vre, m pat bon. Men si Bondye chanje lavi m, son tras m ba nou, chanje lavi nou tou non. Haa mesye Haa kèm fèm mal kèm fèm mal lèm wè Ayiti konsa wi kèm fèm mal em kwè Bondye li menm lap fè wout lap fè chemen ae mwen menm pou kotem te gitan rive se Bondye sèl ki pran lavim e pat gen nou youn ki te pase grangou pasem pat gen nou youn ki te pase mizè pasem paske mwen menm menm On sèl bagay m pa t rete pou m te manje wi. Nou konn sa l ye deja. Sa je pa ka wè a. Sèl li menm. Pou tèlman grangou a t ap bat mwen. Men Bondye te vin fè m kwochi ti kò m nan on bann kote non. Men, m retire kò m. M retire kò m. Grangou pa ka fè m manje lanmò ankò. M ap aksepte tout soufrans yo kòmsi yo te dous. Paske, deyò a pa gen anyen ladan l. Touye moun pa gen anyen. Vòlè pa gen anyen ladan l. Se ladann mwen te ye. M wè l pa gen anyen. M wè l pa gen anyen. Se je m ou konprann ki pete. Se pwent mwen ki kase. M sot, m antre nan lemond san anyen. M sòti san anyen. A yon sandal. A yon pantalon chemiz. M kwè Bondye gon pa pou l fè avè nou. Tout sa m pa di mesye ke Bondye beni nou. M panse sa m ap di yo non. N ap tande yo. Pa gras Bondye. E m kwè Bondye ap ouvè wout pou tout moun. Pou tout jèn ayisyen ki Sendomeng. Ki pa ka travay. Lamò jèn gason pa konn sanwont non pitit gason m. Fon jan non. Ou konprann? Gade ou jèn ti gason sa. Ou konprann sa m di w la? Men zou wè YouTube ap fè piblisite avè w, ti TikTok ap fè piblisite avè w, men yo joure w anpil tou. Ou konprann sa m di w la? Iberson m pa gen pwoblèm avè w non. Iberson m pa gen pwoblèm avè w. Alyas Gaspiyay, Iberson, m pa gen pwoblèm avè w Gaspiyay. Bondye wè w. Bondye wè w wi. Bondye konn tout bagay. Mèsi. Tout sa m pa di. Ke Bondye beni nou paske m santi kè m ap rache pou Ayiti. Mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Ke Bondye beni nou.